Menm si poukisa w toujou ap pale de lajan? Di m poukisa w toujou ap pale de lajan? Pèdi? Poukisa w toujou pale de lajan anvan w pale lajan? Paske se li m konnen, se li menm ki fè m, ki fè m bagay. Kote w ap viv cheri? America chak jou, chak lè m rele nan live la kote w ap viv? Se mwen w t ap felisite ti Biden yo. Konbyen biznis ou genyen? Yo te gentan rikòde m lè m gade m wè m rikòde. Woy! Ala fi pale anpil mezanmi. Se tchou Bondye, mwen te pa batize. M pa gen pitit. Ou pa gen pitit? Non, m pa gen mari. An m gen mennaj, m pa gen mari. Ou touche chak semèn oubyen chak mwa? Chak kenzèn. Chak kenzèn? Ok. Ou gentan gen kay Ayiti? Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok! Ayiti m poko gen kay non. N ap met ansanm pou nou fè l. Sa w panse? Ok, ok. Non, m bezwen enterè w kounya pou nou renmen. Pa mwen enterè m non.